Gon bagay ki di, de wa pa gouvène menm kote. Lèzetazini avèk Lachin se de towo gwonde, de pi gwo nan mond lan. E nou ka wè aklè peyi sa yo toujou nan yon goumen. Gè sa ki egziste antre Lachin e Lèzetazini an, s on gè ki vrèman, vrèman pa nan avantaj ni mwen ni ou. Men pa kont, peyi sa yo yo menm, nan entansyon pou gouvène mond lan, nan entansyon pou mwen menm mwen gen plis pouvwa pase w, yo lage kò yo nan yon gè san parèy e pèsonn moun pa konn kote sa ap fini. Donald Trump deklare yon ansanm de sanksyon ke l ap enpoze avèk Lachin pa rapò avèk kesyon lwa sou sekirite nasyonal ke n konnen Lachin aplike Hong Kong. Men poukisa Lèzetazini oblije foure bouch li nan bagay k ap pase Hong Kong? Ki enterè vrèman Lèzetazini genyen? On lòt bò, w ap poze tèt ou kesyon, e Lachin li menm? Poukisa Lachin ap bay tout pwoblèm sa a ki anpeche moun yo manifeste Hong Kong, ki anpeche on pakèt bagay, sa tout moun wè kòm yon diktati? M pral eksplike w. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nou ye? M pap janm sispann di nou mèsi paske nou toujou kite on like sou videyo yo. Lè w fè sa, li vrèman ankouraje nou kontinye. Pa ezite fè kritik yo si w santi gon bagay ki pa mache, di nou sa e n ap trè kontan korije e amelyore paske se pou ou n ap travay. Lachin ak Lèzetazini tankou jan w konnen n se premyè ak dezyèm pwisans ekonomik mondyal. Sa vle di se de pi gwo peyi nan mond lan e sitou peyi sa yo yo menm yo deside kisa k ap fèt. Men nan sans sa a, ou petèt ap poze tèt ou kesyon, si peyi sa yo yo gen tout pouvwa sa yo, poukisa yo pa met tèt ansanm pèmèt ke mond lan avanse, pèmèt ke yon pakèt peyi ki poko devlope reyisi devlope ou ankò pèmèt yon pakèt bagay fasil pou mwen menm avè w jwenn, donk pou n ka viv pi byen sou ti bout tè sa a. Se petèt konsa w wè l, men nan reyalite a kite m di w, li totalman diferan. Peyi sa yo, byen okontrè, yo chak ap goumen ak lòt detanzantan pou yo ka jwenn plis pouvwa de jou an jou. Donald Trump anonse yon ansanm de sanksyon kont yon ansanm de otorite nan peyi Lachin yon fason pou asire l ke li rann a Lachin monnen pyès li paske Lachin pa t sipoze aplike metòd oubyen kalite konpòtman sa a fas ak Hong Kong. Men Hong Kong li menm nou konnen ki se yon ansyèn koloni britanik, se youn nan zòn estratejik, se youn nan zòn ekonomik ke pèsonn peyi pa ka neglije. Men pandan se yon zòn pèsonn peyi pa ka neglije a, se yon zòn tou ke Lachin li menm li pa ka neglije. Men pakèt manifestasyon sa yo ki genyen depi yon bon bout tan Hong Kong k ap manifeste kont konpòteman chinwa yo oubyen kont konpòteman Lachin paske pa bliye Hong Kong se sou kont Lachin. Men Hong Kong fè pati de yon espas li menm ki spesyal. Dayè li gen pwòp lwa li ki diferan de jan sa fèt an Chin. Men pa kont, Hong Kong avèk Lachin se manman ak pitit donk se pwason kraze nan bouyon. Men daprè anpil moun, lwa sa, ann di pito yon Hong Kong kapitalis, nou konnen Chin se kominis, li fasilite anpil gwo biznis, anpil, anpil, anpil endistri miltinasyonal envesti Hong Kong. Sa vin fè Hong Kong sa l ye jodi an, youn nan kapital finansye nan mond lan ke pèsonn moun ki nan biznis pa ka inyore. Men mentnan, lwa sa a ke Lachin li menm li aplike a, vin fè kisa? Li vin redui vrèman yon pakèt dwa ke moun yo te genyen, swa pou yo manifeste ou ankò yon pakèt antrepriz fonksyone trè byen. Lè sa a, enterè yon pakèt lòt peyi tou vin menase. Lachin li menm klè sou pozisyon l, li santi ke jan Hong Kong prale a, li reprezante yon menas, paske Hong Kong yo menm yo vle pou yo genyen endepandans, yo vle yon Hong Kong ki totalman demokratik, ki pa depann ditou de peyi Lachin. E la a, Lachin twouve se yon derespektan, an oken ka, yo pa ka dakò yon bagay konsa. E se sa k fè yo aplike prensip sa yo ki vin fè tout peyi mande anraje. Lèzetazini pouse grif li, li di non, yo pa dakò pou Lachin fè sa. E Kòm etandone yo pa ka anpeche Lachin sistematikman pou yo di yo pa dakò ak sa, donk yo brandi metòd sanksyon ke n konnen Lèzetazini sèjousi itilize sa anpil kont yon pakèt peyi. E Wayòm Ini li menm rejwenn Lèzetazini ki te deja bani Huawei yon fason pou yo ka montre Lachin ke yo pa dakò ak politik li an. Donk, Lèzetazini vin genyen Wayòm Ini ki aksepte rantre nan lit la. E n konnen, Wayòm Ini li menm ki vrèman gen tout enterè l tou nan Hong Kong. Dayè, depi nan kòmansman, yo te avèti Lachin. An ka ou yo aplike lwa sa a sou sekirite nasyonal la, yo menm yo prè pou yo bay tout Ongkongè yo azil politik Wayòm Ini. E sa a, Lachin te konsidere l kòm yon ensilt, paske yo pa dakò an oken ka, se youn nan peyi ki pa aksepte pèsonn lòt peyi foure bouch nan zafè yo. Daprè yo menm, lè y ap regle afè yo, pèsonn moun pa gen dwa ouvè bouch di anyen. Men nou konnen mond lan li totalman diferan de sa yon peyi li menm pou kò l ta ka panse. Paske mond lan se tout on chèn. Lachin depann de Lèzetazini, Lèzetazini depann de Lachin. Se sa k fè gen kesyon sanksyon de tanzantan. Se paske Lèzetazini pa ka viv totalman san Lachin. Lachin osi pa ka viv totalman san Lèzetazini. Donk, sa vin fè toujou gon lit ki san fen ki egziste antre peyi sa yo. Men enterè peyi sa yo yo menm genyen Hong Kong, li totalman diferan e Lachin li menm ki panse ke Hong Kong se yon zòn estratejik an oken ka li pa ka pèdi zòn sa a, li oblije montre, li oblije soti grif li pou l pwouve ke li menm se li k kòmande. Paske se kòmsi ou pa t la. Epi ou gen kèk timoun pandan w pa la ki deside k ap fè tout bagay. Y ap pentire panno a, y ap kraze veso, y ap kraze televizyon, epi lè w parèt ou menm ou di bon, fò m met lòd nan dezòd. Se kòmsi ou gon espas ou pa janm pase ladan l, pandan w pa pase gen moun ki pwofite ap fè sa yo vle. Si w pa janm ale, ou ka pèdi tout pouvwa w te genyen sou espas la. E se egzakteman sa Lachin li menm li pwouve avèk lwa sa a. E sesi, nenpòt moun ki pa respekte lwa sa a, y ap arete w. E New York Times li menm ki genyen syèj sosyal rejyonal li ki te genyen Hong Kong, yo anonse y ap retire l, yo pral mete l Seoul, Kore di Sid, on fason pou yo ka evite pou lwa sa a li pa anpeche jounalis yo travay kòmsadwa. Men la ankò anpil moun panse se prèv ke oubyen se manèv ameriken yo y ap fè pou yo fè Lachin peye sa li ap fè Hong Kong nan. Men an reyalite, kiyès k ap soufri? Èske se Chinwa yo oubyen tou èske se abitan Hong Kong yo k ap peye pòt kase sa a? De tout fason, dosye Hong Kong nan s on dosye Lèzetazini li menm tèlman pran a kè, atèl pwen Lachin te akize Lèzetazini kòm moun ki ap kore mouvman manifestasyon k ap fèt Hong Kong yo, on fason pou Hong Kong ka pran endepandans. Lè sa a, Etazini li menm ta pral gen plis posiblite pou l ouvè kò l nan rejyon an, e sesi nou konnen ki danje sa ta pral genyen pou Lachin li menm. E se sa egzakteman Lachin ap evite, e se sa k fè detanzantan ou tande yon sanksyon. Lèzetazini di l ap bay sanksyon, Lachin li menm reponn rapidman, kèlkeswa sa Lèzetazini bay kòm sanksyon, yo menm y ap replike menm fason an pou yo bay sanksyon pa yo. Donk, jis kote sa prale nan kesyon sanksyon, sanksyon, e lè yo fin epwize tout kalite sanksyon ke yo te genyen pou yo epwize, y ap itilize zam? Èske se sa k pral fèt? De tout fason, se pa sa ke nou swete, e nou swete vrèman peyi sa yo, yo mete dlo nan diven yo. Men n ap raple w ke Hong Kong se youn nan sant komèsyal vrèman ki enpòtan pou tout mond lan. E yon pakèt bagay se la yo pase, e Hong Kong gen yon seri de gwo pò ki pèmèt vrèman kesyon ekspòtasyon e enpòtasyon li fèt, e se sa k fè zòn sa a li rete estratejik pou yon pakèt peyi. Menm jan avè w, mwen menm mwen swete yon mond ki an pè, yon mond kote tout moun viv an pè san yo pa gen dout de kilè yon gè ap eklate, kilè yon ansanm de peyi ap rantre nan gè, paske n konnen lagè se toujou moun mouri, se toujou defisi, pa gen anyen vrèman ki bon nan yon gè. Li enpòtan pou m raple w avèk pwogram Kes Pwomo a n ap fè piblisite pou biznis ou. Si w ta renmen biznis ou byen parèt, pa neglije antre an kontak ansanm avèk nou, n ap byen kontan akonpanye w. Non pa m se Kesel Dorlean. M renmen w anpil. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.